Si l gen kowona. Wè sa m di w lan. A di bagay la e konsa l ye. Bagay la fò w gen kran menn. Wè depi w pa gen kran menn pou fè anyen menn. A, yo, mwen m p ap ba w manti bòdè. Mwen m met nan tèt mwen m gen kran bòdè m fè sa. Sa wè sa lide m di m fè a mwen, mwen m gen kran m fè l papa. Non, m wè sa nan ou, m wè sa nan ou. M wè w ap ralanti menn de tout bagay w ap ralanti papa. Ann ale frè, ann ale. Ou konnen nou menm nou pa nèg ki pou ap mache nan lari ap ret nan lari. Wouyy. Manman m santi m bouke m mache twòp depi avan yè nap mache nap chache Standji nou pa ka wèl m mache twòp. Men sa m ka fè pitit mwen fò nou fon ti chèche l toujou. Non manman banm di w se nan pòs polis yo pou ale oubyen ale kay zanmi l yo mache gade kote ou wèl pase depi avan yè nap mache nou pa janm jwenn li ou ka wè enpav la l fè l sòti ak zanmi l. Ok cheri m konprann sa w di a men ann fon ti chèche l toujou aprè sa nou pral kay zanmi yo nou pral gad si nou wè l anvan nou regle lòt bagay. Ok. Ok cheri. Bon manman, nou pa konn sa pou n fè ankò paske nou mache, n mache n pa janm ka wè M vrèman santi m dekouraje pitit mwen. Mwen santi m prale m pral kouche la, m pral lakay pou m al kouche paske m santi m pa ka mache ankò. Nou ka kouche, fò nou al kay mesye yo. Ah. Oh, kòman nou ye? Sa k ap fèt menm? E pa m pa janm wè nou. Konnen nou la n poze nou. Pa Stanji mwen? Pa Stanji. M pa Stanji non. M pa Stanji paske m fè m tèt chaje. Men ki bò nou ye? Li pa di nou ki kote li te pran? M pa konnen. Depi avan yè n ap chache l, li pa antre lakay la. Nou mache mezi kote k genyen nou pa ka wè l. Men manman, kòm ou menm ki manman, li pa di w kote l soti? Li pa di m anyen non timoun. Antoulèka mesye, si nou kwaze l nan zòn yo la pou mwen di l konsa, mwen menm ansanm avèk manman m e pa depi avan yè n ap chache l nou pa ka jwenn li, fò l fè yon jan pou l antre lakay la. Ah, epi ok, pa gen pwoblèm nan fè sa. Depi n ta twouve l tou n ap voye l jwenn nou kanmenm. Men misye vakabon tou, misye kouman misye fè pati li pa janm vini tou. Men nou pa chache l, nou pa konn ki lòt zanmi l genyen tankou pou nou ta al chache l la tou. Bon nou pa konn kay lòt zanmi l genyen, gen de lòt mesye nou konnen k rete pi wo a la e sa k fè n ap pase la pou nou gade si nou wè yo pou nou ka mande èske nou wè yo wè l pou nou. Ah tèt chaje mwen m pa wè l non paske si m te wè l m t ap voye l vini kòm m ap mache nan lari a si toutfwa m rankontre ansanm avè l tou m ap voye l pou nou dakò. Bon timoun e nou menm ki zanmi Standy tout jounen nou pral chèche l lakay la kounya depi avwè m pa wè l pou n ap di nou pa wè l nou pa sipoze fè sa si nou konn kote l ye fòk nou di m. Ebyen pou le moman mwen m pa konnen vre pou si m pa konnen si m te konnen m te ka di w men tèl kote men tèl kote pou si m pa konn ki kote. Nou pa konn ki kote m te ka jwenn li tou? Ah m pa konn ki kote w te ka jwenn li la di m pa ka ba w espwa sa la. Pa gen pwoblèm, depi nou jwenn li sou wout la, m ap fè nou konn sa. Ebyen ok timoun pa gen pwoblèm. Pwoblèm la ya pa. Bon, wi, gen pwoblèm monchè. Ki pwoblèm li ye? Sa se yon pwoblèm li ye baz. Mwen pa janm mennen w pou te touye nèg la baz. E ki kaka w ap di m la menm? Ki kaka w ap di m la menm? Ki kaka w ap di m la Manno? Ki kaka w ap di m la? Hein men? Yo, w ap fè m tire w la papa. M ap fout tire w wi men. Bon sa m di w la papa. Ou pa ka vin di m bagay sa la kounye a menm. Ou fin fè yon bagay nou fin fè bagay la fini kounye a w ap vin e kounye a w ap vin di lòt bagay. Ki lòt bagay w pral di menm? Ou pa gen anyen w pral di la ankò papa. Depi ou te gentan fin fè travay ou a papa, konnen, kwè nan tèt ou menn, wè sa m di w la papa. Ou pa ka kounye a vini menn, kounye a w ap vin, kisa w ap vin la? Ou vle chanje? Hein? Ou vle chanje ide menn, di m non. Se yon ide ou vle chanje la menn? Non, pa fè m kaka sa tande papa. Pa fè m tenten sa baz. W ap fè bòdè m, wè menn. Wè, depi bagay sa ta pale baz, m ap tire w wi baz. Mwen m p ap ba w manti, m ap tire w bòdè m. M ap tire w, m di w sa, w ap pèdi lavi w menm jan ansanm avè m. Nou fin fè bagay la, pa vre? Ou konnen nou fin fè l, ou asepte nou fè l, epi kounye a ou vini, ou vle chanje ide? Di m non, medam yo vle di sa la. Sonje Mike. Manman nou vle di sa la menn. Enben al di manman sa. Al di manman sa, m ap tire w klè, m di w sa klè. Ou wè depi m tande bagay sa pale, ou wè m pral sou do w dirèk bòdè, m ap fann tèt ou anba bal. Ah! Mesye, gen de son de jan ou fè misye. Nan men sa ou gang yo, ou Attendez. Wi, manman. M pa. pa mache ankò. Ban m fè yon ti koze, ann fè yon ti kanpe la pou n reflechi, pou n konnen kisa n ap fè. Pase m bouke. Se yon nèg malere papa. Misye a zam sa menn. Misye vin tounen yon gang baz. Misye tounen yon gang menn, m pa konprann bagay sa. Mache twòp la. Ti mache w fè lè w gentan bouke a piti. Mezanmi manman depi avan yè nap mache wi. Ah ou pa manti non. Banm fon ti poze la. Li di sim di fanmi moun fanmi Stanley sa lap tirem mwen. E li gen zam se vre. Kòm pa m te met sou mwen tou, m pa nan kaka, m pral fout di moun sa lanmèd. Jan l pase l pase. M ap fout di l sa, m pa nan kaka. Kounya sa nou pral fè la a? Ebyen kisa n ka fè manman? Al lakay pou n ale. Ebyen ann ale. Nou menm m t ap sove. Kisa k genyen? M pa t ka di nou sa. Men jan m konprann nan la, Stanley mouri, Mike tiye l, nèg ki t ansanm avè m nan. Misye gen zam sou li, m pa ka di nou sa. Anmwey. Manman, pandan w ap fè sèvis ou la, pran laptop la met nan chanm mwen an, lè li fèmen. Kote w pral la? M pral anba manman, m ap vini. Anba ki bò? Pa bliye, depi maten, m wè nèg yo bay pou Maya, pou Tcheko la. Ou pa sonje m pale w pou zanmi sa yo, m di w m pa renmen jan de zanmi sa yo pou ou. Ah manman, ou pa bezwen ap pale anpil non. Jan de moun sa yo m pa renmen yo pou ou, kounya kote w pral la menm? M ap vini, ou pa m pral tcheke anba la. M pa wè w pral tcheke anba? Wi. M ta swete w vini, fè atansyon. Non, ou pa bezwen fatige w. Fè pridan nan lari a sèlman. Dakò. M pa renmen yo pou ou. Ou pa bezwen pale anpil. Ok, m ap tann ou kounya cheri. Dakò. Kisa w di la? Pitit pa m nan wi. Stanley mouri? Stanley pa m nan wi. Hey! Poukisa Maya fè sa? Poukisa? Èske w kwè nan sa w di a? Hey, non, fin pale. Talè m fenk wè lòt gason ansanm avè w la. Manman, fòk mennen misye nan pòs polis la epi pou l ba nou kote. Non cheri, ou pa bezwen fè tout bagay sa. Non, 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 non. Talè e avè l li te ye? Mwen menm ou konn kiyès ki mwen menm nan. Ou konn kote m soti a m pa jwe. Ou konnen m pa jwe. M mèt lage misye mwen m konn tout sa m pral fè. Ou konn tout sa w pral fè? Wi, mwen menm fòk okap, mwen menm m ap fò m jwenn jistis e pitit pa m nan mwen menm. Ou mèt ale monchè, mèsi. Mèsi anpil. Mwen menm m pap pèdi jistis pitit pa m nan mwen menm. Pitit pa m nan, pitit gason pa m nan wi, m pap pèdi. M pap pèdi. Antouka mèsi wi. Dakò. Mwen si m pa t di w sa.